Ban m di w yon bagay. Gen moun Bondye ap delivre l paske l fennen figi l. Men gen moun Bondye ap delivre l se lè l fè lwanj Bondye nan mizè l, nan eprèv li. Tande. Ban mwen di w sa ankò. Gen moun, Bondye ap delivre w paske w mete yon men nan machwè, figi w fennen. Bondye ka delivre w paske w frijèt, frijèt, ou gen pwoblèm, w ap kriye, ou fennen, ok. Dye ka emi de konpasyon epi l fè yon bagay pou ou. Men w wè gen moun pou delivre se nan pwoblèm nan pou w ka son lwanj. An ou ka pa konprann sa wi. Ou dakò maestro? Èske w dakò frè Josué? Gen moun se pandan ou gen pwoblèm nan epi pou leve kanpe pou danse pou Bondye. Gen moun se pandan dlo a nan zye w pou pran dlo k nan zye w la pou di fon ti chita la banm bay Bondye glwa. Epi pandan Bondye wè w ap louwe nan pwoblèm nan, w ap adore nan pwoblèm nan, l ap di aa moun sa kwak li gen pwoblèm konsa gad kòman l ap banm glwa, enben banm tou retire l nan sa l ye a. Bondye beni w. Bondye.